fè kè l sote, li di yo nan pla menm. Ou konprann? Li di yo nan pla menm. Sa vle di wè mwen menm, wè m tou dwat. Menm ou menm depi w trayi m, m ap fiziye w. Fè kaka non. Bon, konnen m avè w lontan pou m ta trayi w. Men sèlman m di w deja bon e nan menm pou l ye. Men pa gen pwoblèm, m pa renmen stil medam sa yo, jan yo Non, m di w mèt kite li di yo nan pla menm, li di yo nan pla menm. Bòs, ann jere tèt nou pito. Ben ok bòs la, pa gen pwoblèm. Ben ok. Hey sèm, jan m te razè la, m tande dyaspora yo pral antre, m pral byen pase wi mwen menm. Bon pitit, si n pral byen pase, an pasan, ann fè ti kanpe, m tande bòs lan ap pale de Tayla mouri la. Li menm tou si l fon kaka, m ap fann tèt li baz. Kanmenm, pandansetan lè bòs la ap pale la, e li k pral jere lajan yo, bon se nou menm. 50 50, e li k pral brase a. Bon se nou menm ki pral brase lajan nou, e nou konnen kisa n ap bay bòs la. Alè. Bòs la poko gen zen sa nan men l pitit. Li poko konn ak kiyès Li poko konn ak kiyès l an afè. M pa menm renmen fòm tèt bòs. Ki fò sa? Sa li menm se te yon zanmi ki te nan gang men Junior pa t janm konnen. Lè Junior ap pase mizè, misye pwopoze Junior antre nan gang. Men Junior se yon sèl bagay li te di. M ap reflechi menm. Ah, e pa de kesyon reflechi atis. Ti nèg ap reflechi men. Lè Junior fin di sa, misye di pa pèdi tan, antre rapid. Antre rapid. Epi Junior te leve, Junior te di misye, pa bliye m di w, m ap reflechi. Dam sa n ap gad la, li rele Sara. Li se yon manman baz. Kisa l fè pou l viv? Se lè dyaspora rantre, li reyini yon pakèt medam, li ba yo taktik kijan pou yo brase dyaspora, pou yo pran kòb pou yo pote pou li. Yo, Junior, Junior, Junior. Sa gen la zo? Ah, e pa misye kouche men. Leve non men. Gason ye men, gade w tete mesye. Ah, sa gen, sa gen, sa gen, pa dakò. Men bòs la m pa janm ba w manti. E pa manti w sot ban m la valè tan, tout valè tan m kanpe m ap tann ou la. Non bòs la l pa manti ok m te nan blokis ou ka konprann sa se Ayiti w ap viv. Kòman, kòman, nou menm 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 nou menm ki deranje Ayiti kounya n ap pale de Ayiti ankò. Nèg gen pwoblèm wi. Sak pase, sak pase menm? Monchè, m konn kisa pou m fè pou m viv menn. Anfen, m pase twòp mizè menn. Kòman ou pa konn sa pou fè pou viv la menm? Franchman menn, m pa konn sa m fè pou m viv nan peyi sa nou ye. Monchè pa la fòm la. M gen lontan m ba ou la, sak fè m wè w ap dòmi la. Pa la fò, pa la fò. Mwen ap byen pase menn. Yo, tanpri menn, ede m menn. Ou se sèl zanmi m fè konfyans wi menn. De peyi Dayiti. Pa vin pale, sa m ap jere avè w la la ou poko janm di m li. Ok, pale non bòs la. Eski dyaspora pa rele w? Non bòs la, depi dyaspora rele m, m ap vin kote w nan baz, ok? Yo, bon m di w yon bagay atis. Wè men menm, wè jan m ap byen vire la, m t al lekòl baz. Men an Ayiti tòg, ou te mèt fè filozofi w tòg. Wè si w pa gen grenn nan mouda w pou jere sa baz, yo, ou tonbe plat atis. Anben ok Lady, ale non. Men dakò bòs la, sa k tonbe a mare l o. Anben m ap tann ou. Dakò. M pa konprann Lady sa yo menm non, m pa konprann yo ditou non. M pa konprann yo. Genlè m pral eseye tcheke lòt. M pa kapab avè yo vre. Men, gon sèl bagay m ka di w, e patnè m ou ye depi lontan. Ban m di w yon bagay frè m. Poukisa w pa antre nan kò gang pou fini? Monchè, e pa sèl ou di m sa menn. Men, m pa fin renmen l. Ou pa fin renmen l? Ah, m pè mouri baz. Ou pè mouri? Franchman. Mouri a la pou tout moun wi frè. Non, men pa konsa menn. Yo, ann serye menn. Ah. Ah? Sa ap di m ah ah kisa? Yo, ban m di w. Ti malis pa nan mouri te ah ah ah. Ban m di w. Ah men pa la fò, yeah. Wè mizè m ap pase la, pèsonn moun pa konn. Kite m mouri pou wè. M fè it. Sou tout rezo nèt. Oh, li te janti, li te sesi. M konn sa deja frè. Ou pa bezwen di m anyen non menn. E pa vre gon kouzen m ki pran bal la. Misye te depase tout nèg nan vil la wi. Men lè misye mouri tout moun ap di, oh e kouzen w l te ye Pidji, oh m pa t konnen Pidji, oh bagay. Yow, pou sa tout bullshit sa yo menn. Depi w an Ayiti ou ye baz yo pa ba w valè. Men lè w met grenn, lè w met grenn nan mouda w jere game nan baz. Yo di w, wè lè w manje pen san sèch. Pen an, wi, ou pran l sèch. Yo trete w vòlè. Lè w pran a fwomaj menm, ou tande w nan masisi, ou nan gang, ou nan tout bagay nèt. Ayisyen pa janm dwe avanse tande atis. M fè w konfyans, ou di m antre nan gang. Antre nan gang baz. Epi w ap wè kijan w ap byen jere. Ebyen, m ap reflechi menn. A, e pa de kesyon reflechi atis. Ti nèg ap reflechi menn, sa k gen la menn? On sèl bagay li atis. Antre rapid baz. M ap reflechi menn. Monchè m pa rete non menn. Anben lage djo non. Monchè n ap pale menn. Anben yo! E jan m di w lan menn. Kòm madanm mwen te rele m la m pral jwe yon bagay pou li menn. Pa gen pwoblèm. N ap kwaze wi. Pa bliye m di w. One love baz. M ap reflechi. Yeah. Pa gen pwoblèm. Bonswa cheri, kòman ou anfòm? Anfòm wi. Ou pa pran nouvèl zanmi w lan? Yeah, Junior? Wi, Junior. Oh, ou pa nan peyi a. Junior gen 2 fanm ansent wi cheri. Kòman 2 fanm ansent? An serye sa w ap di an? Fò m pa serye a. Si w kwè m manti, vire la, w ap wè Junior k ap mande. Ok, m pral gade. Pa gen pwoblèm cheri. Sa k gen la Toche? Banm sote menn, pandan m vire tèt mwen panse. Ah, ki bagay sote sa menn? Sa k pase menm? Yo, sa k gen mò vin la tou nève bagay. Yo, ansyen kondisip mwen menm sot kwaze nan lari a la menm ki fè m nève la wi tòg. Sa misye fè w la? Pandan w pral fè yon kou l fè w. Ah, pito e kou mwen, misye ap mande m konsèy menn. Ti nèg la antre nan yon gang li fini menn. Ki jan de konsèy li mande w menn? Sa k pase? Misye ap di m oh kijan lari a ye, oh tout jan l vire nan vil la l pa bon, gad jan m fre bagay. M di misye non pa fè sa menn. Misye pa. Yo, tankou mwen menm k ap woule sa wa, misye pa konn sa n fè? Oh, apa sa di frè te di nan e te vre? Yo, atis, men m di misye sa wi menn. Yon sèl bagay misye di m menn, m di misye antre nan kò gang l ap di m oh fò l reflechi menn. Non, si w di l antre nan kò gang, li ka twouve mo a yon ti jan parèt dwòl pou li. Oh oh! Yon sèl bagay li ye, si m di nèg la yon bagay monchè, bon w konnen e konsa nou fonksyone monchè. Men m toujou dirèk a tout patnè m. Yo, avrè papa, e ou k fè kaka voye. Sa k pase, sa k pase? Ou fin antrene m nan bagay la, m vin pi alèz ladan l ke ou menm. Sa k cho, sa k cho? M ap fout tou.